Chanjman, what? Chanjman. Chanjman. Chanjman m ap mande. Monchè, on jij mouri, nèg y ap radote wi, kòmsi se prezidan Martelly ki manje jij la. Monchè, mwen m pa ka konprann, mwen m pral pote plent pou nèg yo paske papa m mouri, genlè e menm nèg sa yo k touye papa m tou nan fè politik. Dat nèg isit ap fè politik m pa wè kisa yo regle. M panse se lekòl, se lekòl ki ta priyorite yo, lekòl, manje, epi tout lòt bagay yo pou nèg yo te fè. Jounen jodi a, ou tande nèg y ap pale, yo pran prezidan Martelly kòm se yon dyab. Nèg yo bliye nèg ki te la avan yo, sa yo te fè. Jounen jodi a, si prezidan Martelly ap travay konsa, nèg yo te ka gen konsyans, yo te ka konprann peyi a pi byen. E pa konsa yo ta fè l non. E pa fè politik. Ann met tèt nou ansanm, nou te di nou te Lavalas, nou te Konvèjans, nou te Tèt Kale, ann met tèt nou ansanm pou n travay pou lavansman de se peyi. E sa pou yo ta fè, e pa fè kaka, fè radòt, yon pakèt tenten k pa vo anyen. Tout jounen, gon tenten yo bay pou Moïse Jean Charles. Bon, mwen panse sa se te yon entèlektyèl. Ala pou nèg di m entèlektyèl, ou se senatè de la Repiblik, se tenten sa yo w ap di. Ou ap vini a dè fè, men ou pa menm ka pwouve sa w ap di yo nan ki ouvraj, nan ki atik, epi se tenten w ap mache bay. Jounen jodi a m pa ka konprann nèg sa yo non. Mwen menm konpè Jean k di sa. Konpè Diròk mache bay nouvèl la Boston, New Jersey, New York, West Palm Beach e lòt kote yo, paske ou konnen mwen menm, mwen menm m pa gen paspò, m pa gen lak de nesans, m pa ka vwayaje, men w a fè pèp Boston an konnen, pèp New York la konnen ke mwen menm, kèlkeswa yo mèt touye m, mwen menm tèt m ap kale jiska lamò. Mande.